Bonjou tout moun, se Mistè Toussaint. Mwen la jodi a pou m prezante nou yon nouvo, yon nouvo. Bat bravo pou Mistè Toussaint ankò. Chak antreprenè, chak pwofesè, chak machann, chak agrikiltè, chak moun ki vle wè lavi l chanje. E si entelijans atifisyèl pa t sèlman yon bagay pou gwo peyi yo, pou gwo konpayi yo, pou gwo inivèsite yo, pou gwo laboratwa yo? E si li te ka vin yon zouti pou yon jèn ki nan sid peyi a, pou yon antreprenè ki nan sid peyi a, pou yon machann, pou yon pwofesè, eksetera. E paske anpil fwa, lè yo pale de entelijans atifisyèl, moun yo panse ak wobo. Se biza, hein, pale de entelijans atifisyèl, se wobo ki nan tèt nou. Yo panse ak gwo òdinatè. Yo panse ak peyi ki rich. Yo panse ak yon bagay ki ekstwòdinè, ki lwen. Men, mwen vle di nou jodi a ke entelijans atifisyèl pa dwe rete lwen pèp la, li pa dwe rete lwen jèn yo. Li dwe, alò li deja nan lavi nou chak jou. Li dwe antre nan lekòl yo, li dwe antre nan ti biznis yo, li dwe antre nan jaden yo, li dwe antre nan kominote yo, li dwe sèvi moun k ap goumen chak jou nan chèche lavi miyò. Mwen menm fòk mwen onèt avè nou, entelijans atifisyèl pa yon mirak. Se pa yon mirak ke li ye. Li p ap vin pou sove Ayiti pou kont li. Paske gen anpil moun genlè ki panse ke entelijans atifisyèl la se yon sovè, se yon mesi. Non, se pa sa ditou. Li p ap ranplase lekòl. Li p ap ranplase kouran, kouran 24 sou 24 la, se pa li ki pral ranplase. Li p ap ranplase bon wout. Li p ap ranplase sekirite. E li p ap ranplase lidèchip, li p ap ranplase travay serye. Men, li ka vin yon gwo zouti nan men moun ki vle aprann. Li ka vin yon fòs nan men moun ki vle kreye. Li ka vin yon opòtinite nan men moun ki vle leve kanpe. Li ka vin yon levye pou moun ki vle, alò, pou moun ki pa vle rete ap gade mond lan ki prale, ki ap avanse, ki ap gade devan. Kisa entelijans atifisyèl ka fè? Mwen, m panse se pa kesyon sa a pou n ap poze jodi a. Sa pou n mande tèt nou, se kisa nou menm kòm Ayisyen, kòm jèn, kòm pwofesyonèl, kòm antreprenè, kòm sitwayen, nou pral deside fè avèk entelijans atifisyèl la. Avan nou ale pi lwen, fòk nou mete yon bagay ki klè. Entelijans atifisyèl la pa maji tou non. Gon kote l sòti. E se pa paske gen chat GPT, jan m t ap di l talè a, sou telefòn nou, lavi w pral chanje otomatikman. Se pa paske ou tande pale de AI, IA, entelijans atifisyèl, ou deja pare pou avni a. Se pa paske ou itilize yon aplikasyon ki ka ekri tèks oswa fè foto oubyen fè yon mizik, ou deja vin tounen yon ekspè. Se pa sa bagay la ye. Se pa sa. Ditou, ditou, ditou. Entèlijans atifisyèl se yon zouti. Repete mwen. Entèlijans atifisyèl se yon? Ok, fò n kenbe sa. Se tout bagay la. Men tankou tout zouti, valè zouti a depann de moun k ap sèvi avèk li a. Yon mato, ann pran yon mato, mezanmi. Nou tout la konn mato. Yon mato ki nan men yon moun ki pa konn sa pou l fè avè li, li ka kraze tout bagay. Li ka kenbe tout chèz yo la, kout mato. Mikwo a, kout mato. Tablèt la, mato. Vantilatè yo, mato. Men menm mato sa a, ki nan men yon bòs ka bati yon kay. Menm mato a. Tandiske menm mato sa ka kraze lè w pa konn kòman pou w itilize l. Nan men moun ki pa gen objektif, li ka tounen distraksyon. Nan men moun ki pa gen etik, li ka tounen manti. Nan men moun ki pa pran tan pou aprann, li ka tounen konfizyon. Nan men moun ki gen vizyon, li ka tounen fòs. Nan men yon jèn ki gen disiplin, li ka tounen lekòl. Nan men yon antreprenè ki serye, li ka tounen biwo travay li. Nan men yon kominote ki òganize, li ka tounen zouti devlòpman. Se poutèt sa mwen vle nou konprann sa byen, se pa teknoloji a poukont li ki pral chanje lavi nou, se fason nou aprann sèvi avè l la. Se li tout chanjman. Kisa entèlijans atifisyèl ye? Mèsi. Gen moun ki ka mande, donk se nòmal pou nou poze kesyon sa yo, poukisa n ap pale de entèlijans atifisyèl pandan gen anpil pwoblèm? Pa gen kouran, pa gen ase travay, gen pwoblèm lekòl, pwoblèm sekirite, pwoblèm entènèt, pwoblèm wout, pwoblèm nan agrikilti. Anpil jèn pa wè kote lavi a prale, yo pa manje byen, pwoblèm lekòl, pwoblèm dòmi. Kantite lekòl epi nou vini la, n ap pale de gwo bagay, de zouti sa a ki se entèlijans atifisyèl. Kesyon sa yo nòmal, m p ap ba nou manti, antanke moun, se yon lojik de panse, e se nòmal pou n poze jan de kesyon sa yo. Men repons lan senp, mezanmi. Repons lan trè senp. Se jisteman paske nou gen anpil pwoblèm ki fè nou bezwen aprann sèvi ak yon zouti ki ka ede nou avanse. Nou pa ka rete ap tann tout bagay vin pafè pou nou kòmanse aprann, mezanmi. Nou pa ka tann tout kondisyon reyini pou nou antre nan mond dijital la. Nou pa ka tann lòt peyi fin pran tout avantaj bagay la, epi apre pou nou ap vin mande plas pa nou. Lavni pa tann moun ki poko pare. Teknoloji pa tann peyi ki poko òganize. Mond lan p ap rete kanpe paske nou gen pwoblèm. Pandan nou gen pwoblèm la, kawotchou ap boule tout lasent jounen, pa gen lekòl k ap fonksyone, mond lan li menm ap fonksyone li menm. Se nou menm ki dwe deside. Èske n ap rete dèyè oswa èske n ap aprann menm nan difikilte yo? Gen anpil peyi ki gen talan. Men gen anpil moun nan peyi Dayiti tou ki chaje moun ki gen talan. Gen anpil jèn ki entelijan. Gen anpil jèn ki gen rèv. Se nòmal lè w jèn, ou bade, ou anvayi avèk rèv. Men anpil ladan yo pa gen bon ankadreman, malerezman. Yo pa gen ase moun pou gide yo. Yo pa toujou gen lajan pou peye gwo fòmasyon. Yo pa toujou gen moun pou korije yo, pou montre yo, pou louvri pòt pou yo. Men jodi a, avèk yon telefòn, avèk yon ti koneksyon entènèt, yon jèn ka kòmanse aprann bagay ki te pi difisil pou jwenn lontan. Gon yon egzanp m renmen pran avèk entèlijans atifisyèl la, men pa avèk entèlijans atifisyèl la, men avèk teknoloji a. Il y a quelques années, pou te pran nouvèl yon fanmi ki te Okap Ayisyen, ou menm si ou rete Okay, ou te oblije chèche yon moun, ou fè yon lèt, ou voye l jis Okap Ayisyen, l pran 2 semèn pou l bay lèt lan, pou moun nan li l, pou l fè yon dezyèm lèt, pou l retounen pou l pran 2 semèn ankò, pou ka jwenn repons ki te nan premye lèt la. Men jounen jodi a, ou rale telefòn ou, ouvè WhatsApp epi w mande moun nan kòman w ye. Èske se e pa teknoloji a ki pèmèt nou fè sa? Donk, yon jèn ka mande yon zouti entèlijans atifisyèl gras a telefòn li, ede l konprann yon leson. Li ka mande l eksplike mwen la a pou tout sa m sot di la yo. Vrèman, ke nou sot nan nivo zewo a pou n atenn objektif la ki se nivo X la. Paske m pran tan mwen, m te vle nou konprann ke zouti sa a, li ka pèmèt nou ale pi vit, li ka pèmèt nou meble lespri nou. E fòk nou konnen, menm si bagay yo di, menm si peyi a nan eta sa a, se nou ki avni peyi a. Se chak grenn nan nou la a ki pral deside apati de jodi a kòman l pral reyalize rèv li, gras a zouti entèlijans atifisyèl la ki pral pèmèt nou ale pi vit dayè, ki pral pèmèt nou vrèman konvèje sa k nan tèt nou an. Se ane pwochèn, menm si m pa la, m ta renmen gen de temwanyaj de moun ki pral monte sèn nan, ki vin eksplike kòman zouti sa a ede l nan sa l ap gen pou fè. Li ka aprann li ekri yon CV. Li ka aprann li prepare yon lèt motivasyon. Li ka aprann li fè yon plan biznis. Li ka aprann li òganize lide. Li ka aprann li pale angle, kode, fè marketing dijital. Kijan pou l prezante tèt li pi byen pou moun ki timid yo. Men fòk jèn sa a pa sèlman sèvi ak entelijans atifisyèl la pou fè devwa nan plas li. Pa janm tande nou pale de sa. Se pa bay sijè a san nou pa li sijè a, san nou pa konprann li, epi nou poze entelijans atifisyèl kesyon an, epi l ba nou rezilta, nou copy paste. Se pa sa bagay la ye. Lè sa a, li pa zouti. Kisa entelijans atifisyèl ye? Se sa pou n toujou mete tèt nou. Yon jèn k ap fè yon devwa, ki pran sijè a, l pa menm li l, li kopye l. Entelijans atifisyèl la ba l repons la, li pa zouti ankò, se yon lòt bagay ke l ye. Sa epi se vòlè w ap vòlè la. Kopye. Plajya. Kareman. Fòk li sèvi avè l pou l vin pi fò. Men pa pou kopye. Paske gen yon gwo diferans, mezanmi, ant yon moun ki itilize AI pou kopye ak yon moun ki itilize AI pou l aprann. Moun ki kopye a ka pase yon egzamen, men moun ki aprann nan ka chanje lavi li. Moun ki aprann AI la. AI la ka ede l chanje lavi li. Ann pran antreprenè nan Sid yo. Ann di li gen yon ti biznis, li vann pwodui, oubyen li bay sèvis, li gen lide a, men li pa gen gwo ekip. Li poukont li. Li antreprenè, donk li gen yon ide, ou rezoud yon pwoblèm anndan sosyete a, ou bay yon sèvis. Ou poukont ou, pa gen yon ekip. Li pa gen gwo ekip. Apèn si nou de, nou twa. Li pa gen gwo sekretè l ap peye gwo kòb. Li pa gen depatman maketing nan biznis la. Li pa gen konseye finansye. Li pa gen moun pou ekri tèks pwofesyonèl, administratif. Men, fò n konnen antreprenè sa yo, gras ak yon entèlijans atifisyèl, antreprenè sa a ka jwenn èd pou òganize biznis la. Li ka prepare yon ti plan biznis, pa egzanp. Li ka ekri yon mesaj pou kliyan yo. Li ka kreye deskripsyon pou pwodui li yo. Li ka prepare yon piblikasyon sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram. Li ka fè lis depans li pa rapò a revni l. Li ka reflechi sou pri li yo, li ka aprann kijan pou pale ak kliyan yo, paske sa, pale ak kliyan yo, se yon lòt bagay li ye, se yon moun ki fè sa. Men entèlijans atifisyèl la ka fòme w pou sa, ou menm ki antreprenè. Li ka prepare yon prezantasyon pou chèche patnè. Sa vle di ke entèlijans atifisyèl la fè antreprenè a vin pi rich demen maten. Alò, se objektif la pa fè l vin pi rich demen maten, men li fòme antreprenè a pou l mete lòd nan biznis li. Donk, antreprenè sa a ki deside aprann entèlijans atifisyèl la, li vin ede l òganize biznis li, li vin ede l parèt pi pwofesyonèl, li ka ede l pran pi bon desizyon, li ede l pa rete pou kont li ak tout chay ke yon biznis mande. Donk, yon ti biznis ki byen òganize gen plis chans grandi pase yon biznis k ap viv au jour le jour. E gras a entèlijans atifisyèl la, ou ka fè sa. Gen agrikiltè nan sal la? Leve men nou. Genlè pa genyen non. Ou rete. Pa gen agrikiltè nan sal la? Bon, oh, gen 2 grenn. M sezi. Nou wè? Pa gen 2 grenn agrikiltè nan sal la. Oh, gen 2 grenn ankò, sa fè 4. Pa gen ankò? Oh, sa fè 5. Pou sa m te wont leve men m nan, m pa konprann non. M ap repoze, pa gen agrikiltè nan sal la? Leve men nou. Si gen agrikiltè nan sal la, entèlijans atifisyèl la ka ede nou. Li ka ede nou pou n goumen kont maladi plant yo. Li ka ede. Ok, kesyon sa m gen pou ou, vu ke nou t ap pale de itilizasyon, move itilizasyon avèk bon itilizasyon entèlijans atifisyèl, èske w panse yon moun k ap pataje emosyon pèsonèl li, sa ki rive l pandan jounen an, se yon bon itilizasyon l ap fè de entèlijans atifisyèl la? Sètadi? Non, pa egzanp, si gen yon bagay rive l, Pa egzanp, si gon moun ki gon bagay ki rive l nan vi pèsonèl li, santimantal li, pa egzanp, epi l ap pataje sa avèk entèlijans atifisyèl. W ap pale de lanmou. Lanmou. Fò pa pè di mo yo, di lanmou, renmen. Se yon reflèks kòm chofè ke w genyen, ke entèlijans atifisyèl la ke w genyen, ke ou ka itilize konesans ou pou antrene entèlijans atifisyèl sa yo. Wi, gen de metye k ap disparèt. Paske sosyete a ap evolye, sa se si. Donk gen de metye k ap disparèt.